Jodi a m vin pote yon mesaj pou ou. Jodi a m vin pale w de rezo sosyo. E premye pwen an se pirataj. Gade, ou gen 10 an, ou gen 15 an sou Facebook, yo poko janm ka pirate w. Gade, leve men w pi wo ke tèt ou, kriye dife, kriye dife. Gade, ou gen 1 an, ou fè 2 zan, ou fè 3 zan, ou fè 10 an, ou fè 15 an sou Facebook, yo pa janm ka rive pirate w. Se pa yon favè, se yon gras. M ta renmen w kriye dife, m ta renmen w deklare dife. Gade, y al pirate w Jeremi, yo echwe, y al pirate w Latibonit, yo echwe, y al pirate w Lewogàn, yo echwe, y al pirate w Etazini. Se figi yon cheval yo wè, se figi yon bourik yo wè. Gade tout sa mechan fè, vire kont li. Gade, pase pirataj. Piratè yo p ap jwe, piratè yo p ap jwe. Y ap travay chak jou pou yo pirate kont malere. Gade, gen moun nan, depi sou Divalye yo kreye kont yo. Gen moun nan, gade ki gen 15 an depi yo kreye kont yo, ki gen 20 an depi yo kreye kont yo. Yo gen nenpòt 15 paj. Gade, gade, si w al pirate moun sa, nan ki sa w mete l, nan ki sa w met fanmi an? Gade, piratè yo, fò poze tande, fò poze. Pito travay fè afè pa w. Sispann pirate kont malere, malerèz. Hein? Ki sispann pirate kont malerèz. Kite m di w, deklare sa sou lavi w. Mwen menm m ap fè deklarasyon sa pou ou. M pa bezwen w di m mèsi, men pataje, pataje videyo a, pataje, mete dife. Gade, si y al pirate w, sou kote y al pirate w la, si se sou yon telefòn, ke telefòn sa friz, ke tout touch telefòn sa friz. Si se sou yon laptop, si se sou yon desktop, kèlkeswa sa l te ye a, depi se tap, gade, m ta renmen, m ta renmen, se ke tout bagay lòk, ke tout bagay friz, paske yo pa ka pirate w, tande. Gade, ay, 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 m ta renmen w deklare, ou genlè pa konprann sa k ap di a. Mwen di, gade, gen moun se pa kòd yo mete sou telefòn yo, se pa kòd yo mete sou kont yo, yo pa sekirize kont yo, men yo pa ka pirate yo. Se yon gras li ye. Ou gen anpil chans, pitit. Ou gen anpil chans. Gen moun malgre yo met kòd, malgre yo sekirize yo, rive pirate yo, men ou menm ou pa fè anyen. E rete w rete w wè ou fè 15 an, ou fè 10 an sou Facebook, yo pa janm ka rive pirate w. Gade, kriye dife, kriye dife, ay, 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 mache nan sal la, mache nan sal la, mache nan sal la, kite m di w, si w wè jiskaprezan, jiskisi, yo poko janm ka pirate w. Deklare sa sou lavi w, di mwen s on moun espesyal. E di sa non, di sa non, ou genlè pa konprann sa m di w di a. Mwen di w deklare sou lavi w, di mwen s on moun espesyal. Mwen menm frè Achille k ap pale avè w la, m pa konn depi kilè m sou Facebook, depi sou Divalye, depi lè telefòn t a bouton m sou Facebook, men jiskaprezan m la, m pa sekirize kont mwen, m pa fè anyen sou kont mwen, men m still la, m ap lage tout bagay, yo pa janm ka rive pirate m, sa k fè sa, m s on moun espesyal. Èske w kwè sa? Èske w kwè w s on moun espesyal? Deklare sou lavi w. Di gade, mwen gade, ou pral fè sa avèk mwen. Gade, m ta renmen w fè yon ti kanpe. M ta renmen w fè yon ti kanpe. Di, nou pral pale avèk piratè yo. Nou pral pale avèk vòlò yo. Nèg k ap pirate kont moun nan, kraze rèv moun nan. Gade, lè w imajine w, lè yon atis kreye yon paj, depanse kòb fè videyo, gwo ekip bagay l ap fè, ou moute w pirate l, ou pran tout sa k sou li. Gen nèg menm sou YouTube la menm, yo pirate kont YouTube ou, yo fè w pèdi ti kòb ou t ap touche, fè w pèdi videyo. Mesye piratè yo nou mechan. Gade, ou menm, ou menm k ap itilize rezo sosyo yo, fè deklarasyon sa, di piratè yo pa kapab. Gade, kote y al pirate w la, kote y al piyeje w la, di piratè yo pa kapab. M pa tande w pa di sa non, di piratè yo pa kapab. Di kont pa m nan, kont pa m nan, se mwen ki te kreye l. Pase m sonje. M sonje lè m t ap enskri sou Facebook, alepòk, yo te mande m kat bout foto, alepòk, yo te mande m ak de nesans, alepòk, yo te mande m pou m te vini avèk matrikil fiskal, gwo ekip bagay yo te mande m pou m te enskri sou Facebook. Men kounye a l pa konsa, men kounye a la, ou ka sou Facebook lè w vle, jan w vle, ou pa bezwen bout foto. Ou menm gade, ou menm ki te pase etap kat bout foto a, kriye dife, ou menm ki te pase etap ak de nesans pou enskri sou Facebook la, kriye dife, tande. Sa m renmen nan rezo sosyo, alepòk, depi w sou Facebook, depi w sou Facebook, ou lan eliminasi, depi w sou Facebook, ou pral nan lanfè, depi w sou Facebook, ou se pitit dyab. Men kounye a kite m di w, tout legliz live on Facebook, gade etid biblik live on Facebook, e sèvis dimanch maten ak avèk aprèmidi live on Facebook, etid biblik live on Facebook, tout bagay kounye a fèt sou Facebook. Ofrann nan fèt sou Facebook, malgre l pa kontwole sou Facebook live, men li fèt. Tout bagay kounye a se Facebook, YouTube, Instagram. Gade jan rezo yo vin itil kounye a. Gade, piratè yo m pap bliye nou. Sispann pirate kont malere. Imajine w, lè w pirate yon kont yon nèg ki gen nenpòt 15 an, li epi l fè l, li ou pirate yon kont yon nèg, yon limena. Nan kisa w mete limena yo, selfie yo, videyo yo? Lè w pirate ou fè l pèdi tout ti selfie l, tout ti ansyen videyo l. Facebook gon bagay li raple w, bagay ki gen 10 an, li raple w bagay ki gen 15 an, li raple w bagay ki gen 2 zan. Lè w te mèg, lè w te sèch, lè w te lan mizè. Gade, ti foto sa yo se temwanyaj yo ye. Lè yo fè w pye pèdi bagay sa yo, yo fè w mal. Lè w pirate kont yon moun, gade, lè w pirate kont yon moun, ou detwi yon fanmi. Paske Facebook, rezo sosyo met kòb nan pòch moun. Lè nèg la gen yon kont Facebook, li kreye kont YouTube li, li kreye kont Instagram li, l ap fè ti videyo l, l ap fè ti bagay pou l mete. Gade, ou chita lakay ou p ap fè anyen, sèlman pirate kont moun. Ke piratè yo tonbe, ke tout piratè tonbe, ke tout piratè tonbe. Nèg k ap pirate kont, ke dwèt nou lòk, ke dwèt nou rete konsa, nou lòk, paske fò n sispann, sispann pirate kretyen vivan, Kris sispann pirate moun k ap redi pou fè kont yo. M p ap tande amèn. M pral fini, m p ap kenbe n twòp non. M mèt kontinye legliz? M mèt kontinye? Ebyen pa gen pwoblèm. M ap kontinye. M konnen m p ap kenbe w twòp. Bon, kite m di w dènye bagay sa. Deklare ankò sou lavi w. Di, mwen s on moun espesyal. E gade, kite mesaj sa pou tout piratè yo. Di piratè, piratè, ou menm k al chache pirate m deja. Di piratè w pa kapab. Paske si w te kapab, ou t ap pirate m deja. Si w te kapab, ou t ap, gade, ou t ap kraze rèv mwen deja. Paske, gade, m pa gen anyen sou Facebook mwen. M pa gen kòd, m pa sekirize anyen m. Men, jiskaprezan, ou pa ka pirate m. Se pa yon favè, s on gras. Èske w la? Ebyen, ou mèt koupe.